Mwen salye tout moun e tout pèp ayisyen an, espesyalman mwen salye lemonn antye. Donk, se atis Paul Nèg Jakmèl k ap pale ansanm avèk nou. Espesyalman nou menm pèp ayisyen, an nou kanpe pou nou fè revolisyon an. Paske si nou pa fè yon revolisyon, peyi Dayiti p ap janm ka libere. An nou met avèk Guy Philippe. Guy Philippe bezwen nou. An nou mete tèt nou ansanm avèk Guy Philippe pou nou fè yon revolisyon pou nou libere peyi a nan men oligat sa yo, nan men abolotcho sa yo. Paske si nou pa leve kanpe pou nou fè yon revolisyon, peyi Dayiti ap anfondre. Si nou pa fè sa, y ap mete nou tout deyò. Mwen menm kote m ye a, m ta renmen al nan peyi m. Gade mwa desanm sa rive la, m ta renmen ale pou m ale Ayiti, m al manje, m al manje ti lanbi mwen, m al bwè ti dlo kokoye mwen. M pa kapab. Ki kote m ap pase? Ki kote m ap desann? Ebyen, sa k pou bon pou nou, se yon revolisyon pou nou fè. An nou met avèk Guy Philippe. M konnen avèk Guy Philippe, n ap jwenn sa nou bezwen an. N ap jwenn Ayiti n ap chache a. Paske, an nou renmen Guy Philippe, e Guy Philippe renmen nou tou. An nou met tèt nou ansanm pou nou fè revolisyon, pou l mete oligat sa yo deyò, pou mete blan sa yo deyò, blan ameriken sa yo deyò, pou mete fransè yo deyò, nèg Lafrans sa yo.